Èske yon fi ki gen yon sèl twonp ka tonbe ansent? Nan kondisyon nòmal, tout fi genyen 2 twonp ki genyen aparans de tiyo ki relye ovè yo, ki se gland ki pwodui ovosit ou ovil yo, ak iteris ke nou rele matris tou, ki se kote ki loje fetis la pandan tout tan ke l ap gen pou l pase nan vant. E twonp sa yo, yo gen yon fonksyon de transpò de ovil e de espèmatozoyid, e nan lide pou yo kapab rive rankontre e pwodui yon fekondasyon. Donk, si pou yon rezon oubyen yon lòt, yon fi pèdi youn nan twonp sa yo, depi lòt twonp lan li fonksyone, li fonksyone byen, li pa gen okenn pwoblèm, li pa bouche, donk fi sa genyen posibilite pou ke li rive tonbe ansent. Men si yon fi li pèdi 2 twonp yo, donk fi sa li pa gen posibilite pou l tonbe ansent, amwen ke se ta yon fekondasyon in vitro yo reyalize pou li. Babay tout moun, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.